Hey, baby. Padon, wi, paske m pran tan. Oh, pa bezwen, pa bezwen enkyete w non. Mèsi paske w vin chache m, ann ale. Pa pwoblèm. Bon, avan nou ale, m vle jis di yon bagay. Ok. Ou ka di m nenpòt bagay. Mwen pa vle mennaj ou ankò. Kisa? Mwen pa vle mennaj ou ankò. Mwen jis pa wè w kòm mennaj mwen ankò. Mwen pa vle mennaj ou ankò. Ou pa vle mennaj mwen ankò? Non. Kisa m fè w? Ou pa fè m anyen, jis m pa vle w kòm mennaj, mwen pa vle w mennaj mwen. Yeah. Yeah. M te gentan sispèk sa, wi. M te gentan konn sa. Kounye a kèk lòt fanm ou jwenn, pa vre? Kote fè mwen m pa egare? Non, m pa sa. An, ou pa vle mennaj mwen ankò, kote fè m pa egare? M t avèk best friend ou sou ou la ou pa konnen. Kisa? Bon zanmi w lan, m ansanm avè l. So, yeah, ou mèt kite m. Ou panse egare m ye ou l pa vle mennaj mwen ankò? Of course, ok. Gade. M pa bezwen mennaj ou tou. Gade. M te gentan pi pa bezwen mennaj ou ke mwen menm. Gade. Se. Kisa w pral di m nan ankò? Se jis mwen pa t vle mennaj ou ankò. Ok, m tande w. Se paske mwen. Ou gen yon lòt fanm? Non. Se paske mwen vle jis mari w. Cheri. Pa manyen m. Sa w gen la? Fout deyò nan machin mwen. Deyò. Baby, e jwe m t ap jwe. Pa manyen m. Ki jwe sa? Mete w deyò nan machin nan. Mete w deyò nan machin nan. M pa bezwen konnen. Cheri, m ap madanm. Mete w deyò nan machin nan. Mete w deyò nan machin nan. Padone m cheri. Tonnè, mete w deyò nan machin nan. Deyò, deyò, pa manyen m. Pa manyen m. Retire men w sou mwen. Mete men w non. Mete nan kisa? Mete w deyò. Cheri. Mete w deyò, mwen di w tan. Kyèt. Mete w deyò. W ap tande nan zòrèy ou? It was at this moment that he knew. He fucked up.